m regle sou nèt lan. Maten, midi, swa, li konn sa m regle sou nèt la, li konn tout bagay nèt, donk li pa yon moun rezo. Pandan li konn tout sa m ap regle a, men sou rezo a, men li pa yon moun rezo sosyo, li pa yon moun ki renmen rezo, li pa yon moun ki fokis sou rezo. Donk se sa m te vle, se sa m te mande Bondye, donk se sa l ban mwen. Yon moun ki pa sou rezo, ki pa renmen rezo. Ki pa fokis sou rezo. Nou vle, nou pap konn mennaj mwen timoun, nou poko ap konnen. Donk ou konnen gen anpil soumoun nan lari an. Gen anpil soumoun nan lari an, m gen dwa al nan lari an avè l la epi klap yo fon foto yo lage sou nèt la wi. Nou konnen e sipèsta m ye donk m toujou gen paparazit k ap veye m. Sipèsta se konsa donk ou toujou gen paparazit k ap veye w. M pa, I don't care, I don't care, I don't give a damn. Donk pran foto m lage avèk mennaj mwen sou entènèt lan, I don't care. I don't care. Donk nou ka fè sa nou vle. Donk gras a Dye l pa pou e pou mwen li ye. Ok? Wi. E atis m ye, se yon sipèsta m ye, toujou gen paparazit k ap veye m. Donk paparazit sa yo, nenpòt lè ou ka wè yo, sa pa etone m ke yon lè w ap wè yon foto mwen avèk mennaj mwen sou nèt la, ke e pa mwen k poste l. Se yon moun ki poste l, donk li atann a sa tou, paske li konnen se yon sipèsta li gen nan men l. Li atann ke yon lè l gen dwa wè foto l sou entènèt la, men se pa yon bagay li renmen. Li pa yon bagay li renmen, donk si sa fèt, that's life. That's life, si sa fèt. Donk si sa pa fèt tou, tanpi pou nou, si sa fèt tou, that's life. M pa gen anyen pou m di, m pa gen pou m kriye, m pa gen pou m bat kò m. Woy, timoun yo ap fè m ri. Wi, yo gen dwa pa konn si se li menm tou, paske m gen pwojè avèk man ou byen, oh, byen di. Yo gen dwa pa konn si se li menm tou, paske m gen pwojè yon pakèt enkoni. Donk, se sa ka rive se youn avèk enkoni yo poste di se mennaj mwen. Donk nou konnen timoun, yo di, I don't care. Yo pa di, I don't care. Fednaelle toujou rete Fednaelle, yon sipèsta ap toujou rete yon sipèsta. Ok, ap toujou gen paparazit k ap veye sipèsta, k ap poste sipèsta, k ap chèche tout ti bagay pou poste de sipèsta. À vrai dire, don't be shy, don't be shy, don't be shy, ok? Don't worry, don't worry about me, guys. Don't worry about me. Donk, tout sa k ap fèt yo, yo sou kontwòl. Ok? Don't worry about me. I am a superstar. Derry! Kòman w ye boo? Claou, Claudia, Clau, Clau, Claudia ap veye nou. Wi, Clau, y ap veye pou yo poste nou. Y ap veye pou yo poste nou. Donk, yo p ap ka poste nou. Donk, si yo poste nou tou, I don't care. Men, Fedlame yo, sèl bagay m konnen, donk, m vrèman dezole. Nou p ap janm, m p ap ka poste mennaj mwen sou rezo. E li menm tou, li p ap poste m sou rezo, donk, l ap difisil pou m mete relasyon m sou rezo sosyo ankò. E nan lavi, konsèy sa m ap ba nou tou, e si gon moun anba live la ki vle pran tou, l ka pran. Toujou bat. Lè w fè yon erè, w aprann de erè w fè an. Aprann de li. Li mèt a 2% bat pou tire yon leson de erè w fè an. Ou pa ka chita tout, pou fè tout vi w ap fè erè. Pou fè tout vi w ap fè vakam, w ap fè drama, w ap fè, w ap fè e refè menm bagay ou te konn ap fè yo. Wè si erè w pa konstwi karaktè w, l ap detwi pèsonalite w. Nou konn sa sa vle di? Si erè w pa konstwi karaktè w, l ap detwi pèsonalite w. Lè w fè yon erè nan vi w, ou sipoze aprann de erè sa. Ok, aprann de li. Aprann de li. E pou pa refè menm erè sa ankò. HBB al dòmi. Pou pa refè menm erè sa ankò. Lè w fè yon erè nan vi w, aprann de li pou pa refè l ankò. Donk, si ke w fè yon erè nan vi w, ou kontinye ap fè menm bagay lan, m pa kache di w on lè, w ap chèche pèsonalite w, ou p ap jwenn li. M te fè yon erè sou nèt lan, m p ap fè yon lòt ankò. E m te gen chans poste m avèk yon sèl moun sou entènèt lan. Mwen te gen relasyon. M te poste m ansanm avèk li, mwen admèt ke mwen te fè l. E jan sa te pase a, mwen admèt ke mwen te fè erè an, ok, mwen asime l. M asime ke m te fè l, m asime erè ke m te fè an. Donk mwen p ap refè l ankò. Mwen p ap refè menm bagay sa ankò. Mwen pa gen relasyon m ap poste sou rezo sosyo. Mwen pa gen pyès moun ki nan vi m m ap poste sou rezo sosyo. I love you bestie. Si nou ta wè m poste avèk yon moun sou rezo an, nou mèt konnen se yon pwojè oubyen ke se yon pwojè oubyen ke se yon moun m wè ki merite èd mwen, m ap ba l èd mwen. Men li pa gen relasyon santimantal ansanm avèk mwen. Paske relasyon santimantal mwen se yon bagay mwen gade prive kounya. Paske m te fè erè an deja, m p ap komèt menm erè an ankò. M pa gen relasyon mwen, m ap poste sou rezo sosyo. Sa ka rive m ap mache avèk mennaj mwen, yon paparazzi pran foto m, li voye l sou entènèt lan. Men mwen menm pèsonèlman k ap poste l, no. No. No, timoun. Nou p ap jwenn sa nan men m. Ok. Ok. Kazimi. Gade mwen k panse Fed selibatè. Oh my gosh. Ah. Nou panse m selibatè? M pa selibatè, timoun. M pa selibatè. Wi man, menm lè ou ta pran foto m, pa gen moun ki konn si se mennaj mwen ou pa. Yon moun ka chwazi pran foto l poste, menm jan yo toujou konn ap fè drama sou Fednaelle. Ou pral mete yon detektiv pou m ka konn. Oh, ou tande? Li pral met detektiv pou l ka konn mennaj Fedna. Woy. Ah. Woy. Ebyen timoun, tout moun k ap, gen moun ki di yo konnen m pa t gen mennaj. Ebyen mennaj la se yon jou, e pa konsa, kòman w gen mennaj? Se yon jou w gen mennaj wi. Se yon jou w leve w gen mennaj wi. Timoun se yon jou w leve w gen mennaj. Aprè di w gen dwa gen 50 moun ki nan box ou k ap koze avè w. Epi yon jou w chwazi reponn youn, ou tou gen mennaj. Se konsa bagay la ye, pa gen. Ou gen dwa gen 50 moun k ap koze avè w epi yon jou w leve w di m ap reponn entèl. Ou gade tout moun k ap koze yo, ou di sa, sa e poste l bezwen poste, sa se vizibilite l ap chèche, sa se, ou mete tout nan panye w, woule, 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 woule pou ou chwazi yon grenn. Ou fè lawout. Yon jou leve ou gen mennaj. Pa joure timoun, pa joure, pa joure bebe m yo. Nou se moun sivilize, nou pa nan joure. Si yon moun ka kite dòmi la lè sa l vin anba live nou, se paske nou domine l. Ou tande Diwens mesye. Diwens ou cho! Diwens cho! Fò m kite n al dòmi tande timoun. M pa ka fè sa. Li pa ka lè sa pou m vin live pou nou pa dèyè do mari nou. Derry, Derry, Derry nèg Sendomeng. Derry nèg Sendomeng li ye kounye a wi timoun. Wi. Wi. Li di sa tou, aprè midi a la yo poste yon nèg la, yo di Mimi nan Chednaelle. Al dòmi non Antoine chéri, al dòmi bebe. Al dòmi babe, al dòmi. Wè si w pa vle al dòmi, mwen m ap kite live la pou w ka al dòmi. Ou tande Derry? Ou tande Derry? Ou tande? Mennaj mwen k sot benyen. Mezanmi, men mennaj mwen kouche bò kote m nan. Men Ritz kouche bò kote m nan, wi. Men Ritz kouche bò kote m nan la. Pye l sou mwen, tèt li anba tete m. Men Ritz kouche bò kote m nan la. E Ritz ki mennaj mwen, timoun. Sa se pa Fedna, sa se pa Fedna, sa se pa Fedna. Se li, wi. Fedna. Te mwen di mizik sa, timoun. Men m poko ka konnen, nou konnen mwen li difisil pou m konn mizik yo. Toutan m pa fè nenpòt 20 TikTok la pou m konn yon grenn nan mizik yo, m pa ka konn yon moso ladan yo.